Medam ti mesye, lasosyete, zanmi entènot, chè konpatriyòt, kòman nou ye? Kisa bagay la ye? Anpil detay, anpil enfòmasyon. Sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. E kidonk, m kwè ke n ap demare pou yon trè bèl emisyon la. Si ke ou tande pi mal, dèdè sou yon sèl pye. Paske, e kidonk, m kwè ke anpil nan nou te konnen misye te gen yon pye ki pa t bon, ebyen, gen yon doktè k moute o nivo de Savyen, vin ba misye swen, ebyen, pye a pa ka kenbe ankò. E si w tande pi mal, dèdè sou yon sèl pye. Kidonk, ann kite dosye sa, ann pran yon lòt dosye ki trè cho, byen rapid, e jan ke w ap konstate a la, ti mesye Ponson 2 avèk otodefans e kowalisyon Jan Deni an, TP Ponson 2, mezanmi bagay yo pa piti, anpil detay, anpil enfòmasyon, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Kidonk, m pral kite w viv plis detay, plis enfòmasyon. Rete sou videyo de enfòmasyon, tout detay, tout enfòmasyon ap vini. Nou gen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande yo ansanm. Lè ke ou fè chwa Antèn Zen Nouvèl, w ap jwenn plis detay, plis enfòmasyon. Rete la, n ap tounen. Moun yo te bloke avèk 2 machin a lekstremite koub Mowo, Moropèy. Jenèv pa t la. Jenèv t al batay. Ase misye depi yon bon bout tan la, kèlkeswa kote pwoblèm nan ye, depi se Latibonit li reponn prezan, fòk li al bay kout men pou ede popilasyon an nan sitiyasyon difisil ke yo twouve yo. Misye bay tèt li sa kòm misyon. E jiskisi, misye rete kòm on nèg ki kredib, malgre divès vwa nan Pon Sonde pa konprann nan ki sitiyasyon on jenn gason tankou Jenèv li twouve l. Kèlkeswa pwoblèm ki genyen nan zòn nan, yo pa gen lòt moun ki ap rele. Ke l te otorite yo, e yo jwe avèk Jenèv anpil nan kesyon sa a, ki vin kab pèmèt ke popilasyon an ale anfas Jenèv ki ap sakrifye l, ki pèdi tout sa ke l posede e nan kad batay sa a. Paske li rete sensè, li sou vye bwa motosiklèt, machin kraze. Pandan misye vini, epi se la ke misye pral resevwa apèl de moun ki nan zòn nan pou di l ke yo bloke, fòk omwen ta gon ti leve men ki rive fèt. Misye pa nayivte anpil fwa ke l tonbe nan sitiyasyon sa a. San l pa rann kont ke gwoup moun sa yo, yo pratikman ap mete l anfas popilasyon ki gen on konfyans nan li, ki kwè nan li a. E lè mesye yo fè l, yo konprann anpil fwa sa y ap fè a. Men yo deside fè l kanmenm pou mete misye fas avèk popilasyon ki gen on konfyans nan li. Monchè, maten an, e moun Ponsonde te manje gèp. Si m resevwa plis pase 50 apèl, m pa resevwa apèl. Si m resevwa pou pi piti, padon, kantite moun ki ap rele, k ap di men kisa ke yo wè k ap fèt, Jenèv pa t la, men ki desizyon k pran, men nèg yo, men Jenèv annik parèt la, nèg ki responsab de konpayi e ki nan pwent lan ap rele Jenèv pou Jenèv vin debloke, e lanse, lanse, lanse apèl, lanse mizangad pou di Jenèv pi ka al rantre nan bagay konsa paske bagay la pa vanse prè nou. E nan sitiyasyon ke nèg yo ap eseye donk fè l sou lachapèl la, se pou yo kab anvayi, pou yo vin touye n, pou yo vin retire ti sa ke n genyen. E jodi a li enpòtan pou yo egzije Leta pou Leta pran responsabilite l. Ebyen nou pa t fè dekont, nou te pran responsabilite ke moun yo pratikman nan nivo depatman Latibonit ban nou, yo di nou se vwa yo. Lè yo gen yon bagay ke yo vle kominike avèk lòt moun ki pa an mezi pou tande yo si y ap pale fas a fas ak yo, ebyen nou te pran responsabilite ke yo te pratikman ban nou an. Nou antann nou sou pwen sa a e nou te fè piblikasyon an. Defèt, Jenèv gon sajès ekstraòdinè. Nou bezwen anpil moun ki konsa nan kad batay ki ap fèt la a, ki pa itilize pozisyon l pou l fè moun pè. Aprè pòs sa fin fèt, Jenèv te kontakte nou. Jenèv di li menm li kondane, l ap mouri kote l ye a nan batay pou pèp la, pou Latibonit li libere. Li gade plizyè aspè nan kesyon ki genyen an. Li menm kòm jenn gason ki rantre nan yon batay, li pa gen pou l anfas lapolis, men se pito popilasyon an ki dwe pran responsabilite li. Yo menm ki ap fè yon batay kò a kò avèk zam, yo pa ka nan se yo menm ki pou prezan nan bloke wout. Si y al ladan l, lè sa a l ap pèmèt otorite polisyè ki pratikman ap eseye donk jwe de bò, woule m de bò, An menm tan yo se responsab lapolis, yo se responsab sekirite nan yon ansanm enstitisyon oubyen nan yon ansanm antrepriz nan nivo depatman. Mwen menm m pa janm konnen ke lannwit kole avèk lajounen. Se swa w sa oubyen w pa sa. Paske yon nèg ki gen responsabilite, ki responsab yon komisarya a tit denspektè, ou pratikman ap jwe wòl chèf sekirite oubyen pandan w ap fè djòb la, ou gen de konpayi sekirite w ap sipèvize, ebyen otomatikman pwoblèm ensekirite a p ap enterese w. Ok? Paske tout nèg ki gen konpayi sekirite, yo gon sèl kote ke yo kab fè lajan, fòk gen ensekirite. Rezoud pwoblèm ensekirite a pou yon nèg ki gen konpayi, konpayi sekirite li pa bon pou li. Paske tout fwa gen ensekirite, l ap gen plis demand k ap vin jwenn li. Biznis li a ap mache. Mwen vle nou tout nou sène ak konprann sa m ap di nou la a. Mwen vle ke nou tout nou konprann sa m ap eseye donk pataje avèk nou la a. Pa gen nèg ki gen konpayi sekirite ki ap dakò pou gen sekirite. Kounye a ann gade kiyès nan moun yo, ki kote yo sòti, ki pratikman gen konpayi sekirite nan nivo depatman an. Kounye a w a di tèt ou, èske moun sa yo, y ap dakò pou gen sekirite? W ap dakò lè moun sa yo yo rete sou silans? Ebyen se sa k ta pral pèmèt ke moun yo, moun yo pratikman la gen ti pwoblèm avèk enspektè, enspektè Sègo, Sègo Louis. Bon, m pa konnen si l pot sinyati papa li alò. Si l pa pot sinyati papa l, li pa siyen Louis. E nèg la, papa nan ri Lamatiniè, ou konprann, sou Ti Rivyè, e nèg ki leve nan ri Stenyo Vensan. Men se nèg ki ta dwe genyen e senpati pou moun lakay ki pratikman nan gwo kouri, ki nan gwo pwoblèm. E nèg ki te rantre ale sou zòn e anndan lavil e ki te kab kite po l, paske mwen aprann ke misye te rantre anndan e moun yo entèprete sa tou pa rapò avèk konpòtman ke yo wè ki ap devlope. Enben, Jenèv te klè, li di ke li menm, li pratikman ap mennen yon batay, si fòs de lòd yo rele l e pou l vin bay yon kout men, li pa kapab meprize yo. Anpil fwa se sa ki koz gen de moun ki atribye, gen de moun ki fè konnen ke se li menm ki nan kesyon debloke wout. E menm polisye yo, yo jwe sou sa a tou, paske y ap di misye se li menm ki chèf, fòk li vini. E lè l vini, popilasyon lè yo fache, yo p ap fache kont lapolis men y ap fache kont Jenèv, paske se Jenèv yo wè yo itilize. E defèt, misye pa gen anyen denterè nan kesyon debloke wout, bloke wout. Li nan atribisyon lapolis pou yo pratikman veye ak bare espas yo lè yo wè gen de moun ki gen de mouvman popilè pou anpeche ke yo pa ale odela de dwa wout la te bloke yon premye fwa. Jenèf vini, kòm mesye yo te di se polisye ki te dwe travèse pou ale Ti Rivyè oubyen pou ale an ranfò avèk de zòn ki an difikilte, ebyen yo kite yo travèse. Ok. Yo debare, bay machin van, epi nèg yo travèse, e yo ale. Popilasyon ap bougonnen. Popilasyon di l manke konprann sa k ap pase la. Ay jiskaprezan, e yo menm yo gen revandikasyon yo. E kesyon fèt la yo pa ladan l, men defèt yo antann sou kesyon egzamen ofisyèl nevyèm ane fondamantal ki pral fèt, pou omwen pou yo fè on trèv ki kab pèmèt ke timoun ki nan nevyèm ane, ki Ponsonde, e pou yo kab al konpoze paske Ponsonde li syèj degzamen. Yo antann sou sa. Pou omwen fè Leta a tande bri yo, paske sa k ap avanse a, li pa bon. E Jenèv, e bò kote pa li, li dakò sou sa. Li dakò sou sa. Li pran pozisyon, li kanpe, l ap gade popilasyon an k ap revandike. Se vre, Jenèv se viktim, men popilasyon, moun ki Ponsonde yo, yo plis ke viktim. Yo gen yon pakèt moun ki mouri, ki pèdi lavi yo. Enben, nan moman ke n ap pale a, pou yon moun travèse wout nasyonal nimewo 1 an, monchè, li difisil anpil. Depi Desoulye, pou tout wout lan, genyen de machin ki kwaze revandikasyon moun yo. Yo pa gen pwoblèm avèk Leta, yo pa nan goumen avèk Leta, yo mande Leta sekirite pou omwen yo kab vakye avèk aktivite yo. E gwo enkyetid ki ap avanse nan nivo depatman an, bagay la p ap twò bon pou yo, yo asime responsablite a. Paske Leta, se te Leta a menm ki te pale avèk moun yo, ki te mande moun yo ba yo yon ti tan, y ap travay sou sa. Enben, popilasyon te bay tan an. Pasyans yo bout. Kounye a, y ap ret tann. Oke? Otorite yo pou reponn avèk pwomès ke yo te fè avèk yo. Sitou moun Pon Sonde y ap konnen sitiyasyon trè difisil. Nou genyen 9 izipatè de titre ki nan, alò yo pa ka al palè nasyonal, malgre yo di tèt yo yo se prezidan. Oke? Yo rete nan vila dakèy. Yo antann nan kreye sansasyon pandan gon pakèt pwoblèm ki egziste anndan peyi a. Pa janm ka gen on konsèy dè minis ki òganize. Jodi an sa k resi fèt lan, se sou gwo presyon, sou batay. Pakèt polisye e sansasyon bò kote konsèy prezidansyèl pou di ke gen koudeta ki ap prepare, gen. Sa w tande a pil polisye tout inite konfondi nan lapolis derape al kanpe e devan vila dakèy pou al kontwole kiyès k ap vin fè dezòd, kiyès ki p ap vin fè dezòd. E se nèg yo ki antann ki pwograme tout lòbèy, tout palanpil, tout brike w wè ki t ap kouri yo, pa t gen, pa t vreman gen anyen vre. Se nèg yo ki prepare koudeta yo, yo prepare koudeta yo. Yo antann yo pou yo fè afè pa yo. Jodi an, kòmsi Leta santral ki di ke y ap batay kont gang. Aktyèl konsèy prezidansyèl ke nou gen la, li di ke li te gen yon bidjè de gè. Bidjè de gè se pou batay kont ensekirite jeneralize nan tout nivo, ki ka pèmèt ke popilasyon an omwen li rale yon souf, pèmèt ke popilasyon an viv pi byen. Paske yo dakò ke moun yo ap konnen de sitiyasyon trè difisil. Men si w ap gade, si w ap swiv, lè yon konseye prezidansyèl nan yon rankont ti zanmi avèk de konfrè de la près,